Sa se dènye bonus m ap ba nou avan m al dòmi. Listen up guys. Pa janm bliye sa. Se pi bon zanmi w ki vin enmi w. Epitou pa janm bliye, feblès ou chita nan sekrè ke w te konn rakonte zanmi sa yo. E se apati de sekrè sa yo, de enfòmasyon sa yo ke yo deja genyen de ou, se apati de feblès sa yo ke yo pral kreye de estrateji jisteman pou yo kapab atake w, jisteman pou yo kapab frape w. E de la etan, ou menm ki pa janm chanje estrateji, ou menm ki pa t pridan atravè enfòmasyon ke w t ap pwopaje oubyen ke w t ap pataje ansanm avèk antouraj ou, ebyen pafwa sa sifi pou detwi repitasyon w. Bon, m raple m dènyèman, yon demwazèl, bon, ki pa abite bò lakay mwen, men ki t ap travay ozanviwon bò lakay mwen nan yon grocery store. Kijan repitasyon demwazèl lan wine nan sèlman kèlke segond? Se yon demwazèl ki te ekstrèmeman briyant, pou m di nou byen. Men kisa k vin rive? Se yon videyo step li ki pran lari pandan ke li t ap fè sèks. Sa vle di ke nou wè nan ki faz konfyans lan li menm li rive nan sosyete a. Sa vle di, pafwa, gen de moun ki tèlman fè zanmi yo konfyans, mennaj yo konfyans, fanmi yo konfyans oubyen sex friend yo konfyans, yo panse ke menm ke, ok, yon moun nòmalman lè w ap viv ou dwe pwoteje tèt ou, ebyen yo panse ke yo ka depase limit prensip lan, yo ka depase limit règleman, sa vle di, yo kite yon moun k ap fè sèks avè yo filme yo konvenableman. Men anpil konfyans. Donk ou fè moun sa plis konfyans ke manman w, ou fè moun sa plis konfyans ke fanmi w. Imajine w pou gon sex friend l ap fè sèks avè w, ou kite l filme w, filme kò w konvenableman, plase kamera a kèlke pa, epi apre pou vin rann ou kont ke videyo sa li menm li pran lari. Pa bliye ke nou menm lòm nou de nati pechè, nou de nati pèvè. Ou konprann? Se yon bagay ki nan nou menm. Ok? Sa vle di ke lè n ap gade byen, si nou kapab pran egzanp Kayen ki te tiye Abèl. Nou konprann? Donk, Kayen se te frè Abèl, men pa kont li te tiye l kanmenm. Pa jalouzi, ebyen, pa pèvèsite. Donk, se konsa lòm ye. Lòm chanje desizyon a tou moman. Menm jan l ka renmen jodi a, pita l ka rayi. Menm jan l ka zanmi jodi a, pita li ka trayi. Pe enpòt rezon an, ke se swa jalouzi, ke se swa ògèy, ke se swa fistrasyon oubyen je ne sais quoi. Donk, evite fè tout moun konfyans, e menm ke w fè zanmi w, mennaj ou, fanmi w, sex friend ou konfyans, fòk konfyans sa li menm li rete nan yon limit.